Gen de moun ki sou chè, ou ta sipoze l ansenye l lapawòl. Gen de moun malgre labib nan men, ou ta sipoze fè l chita pou di l Jezi ap retounen. Paske moun sa brize twòp kè. Li fè twòp moun kriye. Li kraze twòp fwaye. Li bay twòp moun pwoblèm. Gen de moun malgre l sou chè, ou ta sipoze mete l chita pou fè l konnen gen yon Jezi ki egziste. Malgre l gen asanble nan men l, malgre li te yon lidè, malgre l te yon dam misyonè, dyak, nenpòt sa l te ye a. Paske moun sa bay twòp pwoblèm nan monn evanjelik la. Paske gen de moun malgre w wè l la se yon ajan dyab li ye. Li sou chè, l ap pwofetize, l ap tout bagay, paske, men, li fè twòp moun kriye. Ou ta sipoze fè l chita pou ta ansenye l ke Jezi ap retounen. Men kòm nou menm, nou menm, depi moun nan fèk vini, nou ba l chè. Depi moun nan fèk vini, l gon ti mwayen. Se li menm, li gentan sou chè l tout bagay. Se nòmal. Paske nan tan lontan, sèvitè, lè w te wè yon sèvitè Bondye ap pase yon kote, tout moun te respekte l. Te bat bravo pou li. Moun bat bravo pou li paske yo te fè l konfyans. Men tèlman vin gen magouyè deyò a, tèlman vin gen piyajè deyò a, lè menm si w jwenn yon bon grenn sèvitè Bondye, w oblije pa konn sa pou di l. Ou vin pè l. Ou vin pè fè l konfyans. Paske malgre moun nan legliz, li pastè, l tout sa l ye a, l ap fè move aksyon. L ap fè move aksyon, l ap fè tout bagay. Ou vin pa ka fè yo konfyans sèvitè. E sa m ap di a, m di l, paske menm jan nan biwo leta yo, yon moun konn bezwen gen mwayen, konn bezwen jan nan travay, li malgre l bay tout bak, men gon lòt bak li bay. Men lè l ap gad jan mond lan vin pyeje, menm anndan legliz sa konn vin parèt, malgre moun nan vini, lidè a kouche l. Sèvitè, m ap di w sa klè, si yon lidè kouche fidèl li, e pou madanm li veye l ak pitit li. L ap kouche pwòp pitit li tou wi. Paske fidèl ou se pitit ou li ye, fidèl ou se ou menm li ye. Ou pa ka moute sou vant fidèl ou, kouche l, ou gaspiye l, se yon vòlè asasen ou ye, lougawou chanprèl. Paske se syèl w ap ba l, ou pa ka ba l yon lòt bagay. Men legliz tèlman vin gen malpwoprete ladann, vye nèg a bib, vye nèg a bib, ou pa konn kisa pou fè adann, pou malgre ou wè nou sèvitè serye, ou oblije pa ka fèl konfyans. Ebyen gon Jezi kap vini pou tout magouyè sa yo, tout blofè sa yo. Gon Jezi kap vini tande. Alelouya. E nenpòt jan sa ye, gon Jezi kap vini. Amen. Amen. Vòlè a bib. Amen. Jezi ap retounen.